Antouka, Ketou, ou te di l. Kote w mache avèk lang ou, m konnen w pral kreye koze sou mwen. M ap, Ketou, ou kreye menm mwen. Ketou, m ap fout manje w. Mwen Silfiz ki di w sa. Silfiz, wè mwen menm, m kache dèyè 7 doum sa w konnen yo konn jete a. Tonnè kraze m, m ap manje tout ak ti bwa. Pa gen pwoblèm. Byen jwenn, byen kontre pou Silfiz. Byen jwenn, byen kontre. Ou tande sa m di w la? Byen jwenn, byen kontre. Kounye a gad jan w ap fè wont sèvi kòlè. Gad jan w anraje paske ou wè m kenbe w, ou wè m kenbe w. M gon chanm kay m rete. Ou pa tire kou sou li non, fè kòlonn sou mwen. Fè kòlonn sou mwen. Fè kòlonn sou mwen. M kòmanse rele anmwe, anmwe, anmwe men m bare Silfiz avèk sa. A kisa? Men kite Silfiz tire kou sou ou pou wè si m p ap fè kòlonn sou ou tou. Kibò? Kibò? Hein? Kenya, malgre Ketou fè yon bagay ke m pa twò renmen, paske ou di Ketou fè yon mesye t ap vyole w. Sa pa fè m plezi. Epi, epi, e moun sa w bezwen? Men! E moun sa? Kounye a la, ou ta ouvè kò w la, ou bay Ketou yon pitit, ou t ap wè, li t ap pran yon lòt nèg, yon lòt nèg, menm nèg li t ap pran, li t ap fè pitit la konn tou. M pral blame Ketou sou sa. Men, e pa pou otan paske m ap fè pitye pou ou, pou jan ke w kanpe la. Ou ka konprann maten, ou kwaze avè m m ba w 1000 goud oubyen m ba w 2000 goud, aprè midi ankò nan mouda m pi rèd. Ti Anbè, se ou k pa vle touche. M di w, ou mèt pran kantite men ou vle nan sòl la. Si se men devan w bezwen, m ap ba ou l. Men dèyè, m ap ba ou. Anben, ou deja wè se yon sòl nou gen. Chak lè mwen kontan ansanm avè w. Dayè, vant mwen e sou kont ou l ye. Vant mwen e sou kont ou. Menm abiman m pa mete l sou kont ou. Bon, kounye a la, m pa t konn met abiman m sou kont ou. M pral met abiman yo sou kont ou. Gadon tenten mesye. M pral met abiman sou. W ap konn nan kisa w pran. Talè, Ti Kanni santi l fin asire. Mwen menm ki konn alèz a moun konsa nan relasyon m. Kòm tou m pa fè yon relasyon avèk Ti Kanni, nou jis gen yon planifikasyon ansanm. Nou jis planifye yon bagay. Ti Kanni tèlman santi l alèz, Ti Kanni ap oze di pou m ansent, pou m fè pitit. Pou kiyès? Pou Ti Kanni? Ah! Sa vle di pou gason k pase nan lavi m mwen menm, nèg si m ta fè yon pitit avè yo, li pa menm bezwen okipe timoun nan, lè m ap gade biblo pitit sa nan men m sèlman m ap satisfè. M pa fè pitit pou yo, kounya se Ti Kanni. Tèt klere, tèt li tankou se yon balon. Hein? Pa gen yon pye cheve nan tèt li. Kounya la se avè l m ta bezwen vin fè pitit. Ti Kanni poze tande mwen menm Ado wi. Mwen k konn bay moun priyorite konsa sou mwen. Dayè m toujou di yon moun sa, m konnen m vole ou. Nan vole m vole ou a, m p ap dakò fè pitit nan nenpòt kondisyon. M toujou di sa mwen menm, lè m ap fè pitit, yon moun ka toujou di pitit mwen, men sa manman w te konn fè. Men fò pitit mwen di, manti, jan m wè manman m la, pou edikasyon mwen manman m ap ban mwen, manman m pa t konn fè bagay sa yo. Se sa m toujou vle. M ka toujou fè vye tenten. Men lè m fin fè pitit, fòk gen yon liy ke pou m swiv. Fè sa w ap fè a non ti kanni. Ou wè moun, depi ou wè moun ap pale Chinwa ye? Ki lè w t al an Chin? Non, Bon poukisa, poukisa dinozò sa ki nan bagay sa pa manje w? Pa okipe l, anperè ti kanni, anperè Pou sa k sou li a? Anperè ti Pou sa k sou li a? Pou kòsaj ki sou li a? Anperè ti Ti kanni, n ap wè tande frè m. Ok. Non, e pa gen kesyon n ap wè. Cheri, m ap soti kite w la avèk ti kanni. Lè m on moun ap pase la pou yo pa wè, se ansanm, se mwen ki ta avèk ti kanni la. Bann vòlè. Bouzen ou genlè. Men wi, m konnen w egri m wi. Ehe, m egri men mwen menm. Pe enpòt m ta bouzen, m p ap pran mari zanmi m. M p ap pran nèg zanmi m. M p ap pran nèg zanmi m. Gad kote kot sa w al ranmase a. Kite l ale, kite l ale. Vini pou nou fin pale, vini pou nou fin pale. Sal. Pa egal. San koutya. Ansyèn bouzen Lagonav. Moun k ap janbe dlo. Ou konn sa w ap fè la? Gentan pase anba, al pran devan pou di Tisè w ap pale avèk Silfiz, ke tou vin. Ou konprann? Pou w ka gentan pran tèt Tisè. Dekwa pou Tisè pa sispèk. Ou tande sa m di w la? Enben, ale non cheri, m ale tande. Ale, ale cheri. M ale. M ap sanble kòb la kite pou ou. Enben oke, ti kanni nou fin pale, m bezwen ti kòb la, ou tande sa m di w la? Wi, m ap fè sa, m ap fè sa cheri. Enben oke, oke. Swa ou dakò, ou ban m tout sa m gen bezwen, nou pa gen relasyon fanm a gason, oubyen nou gen relasyon fanm a gason pou tout bagay ka enkli ladan l, san pwoblèm. M pa konn sa w ap fè, kounye a w gen de chwa. Swa w ap ban m ti kòb manje m nan, m pa gen pwoblèm. Depi m rat Messi pran nan pèlen. W ap konn jòj. Pa yon tenten mesye. Bon, antouka Kenya, mwen menm, m pa gen gran choz m ap di w ankò. Sèlman, m ap pran pozisyon m avè w paske m gentan wè ki pozisyon ke w pran. Dayè m di w si m pa ba w kòb, ou kanpe ou di m konsa, w ap wè Ketou ap pase pou ou annik vin vole nan kòlèt mwen pou ka fè Ketou kite m, e la sa ou di? Ki chwa w ap fè? Ou p ap ban m kòb la pou m fè Ketou konnen ke nou nan yon bagay pwofon oubyen w ap ban m kòb la, ou pral mete kòb la anba ti pye mapou a? Ann ale. Ou gen 2 chwa. Kisa w ap pran? Ann ale non! Di m kisa w ap pran Ti Anbè? Kisa w ap pran? On moun ka toujou di li pran yon bagay, men l ap wè pandan manman l ansanm avè l la, pandan l fèt, manman l pa yon moun jan ke yo di l la. Deja, deja men matant mwen gentan okouran de tout bagay. M santi m wont wi, pou jan matant mwen sousye pou mwen, pou jan matant mwen menm ke byen ou mal depi l gon yon pen m mande l moso ladan l ap ban mwen l. Mwen menm ki pa dakò asepte pran grenn pen an, m di kèt kot founo pen an ye a, fò m wè kot founo pen an ye pou m wè, m antre nan boulanje a pou m manje valè pen m vle. Se visye m ki mete m la. Matant mwen arive konn bagay sa men kounye a li pa de kou l pa ban mwen. E jan mwen menm avèk matant mwen gentan ye la, lèt a sitwon. Paske nenpòt moun ki gen manje l, depi l konn w ap manje nan manje l, l ap deranje l. Dèfwa nou menm fanm se pa jalou nou jalou, se pa pou, e pa nèg la nou pè pèdi vre. Men se enterè nou wè ki an je. Enterè nou nou wè ki an je. Wouyy, woy, woy. Onè, onè, onè. Mezanmi. Ti mouda. Mwen Silfiz. Kòman w ye la? Mwen la wi sè m nan. Mezanmi. E pa m la. Fanmi ras mwen. M pran nouvèl la wi. Sa k pase? Jan w wè a sè m. Jan w wè a pou menm bagay la. Wouyy. M fin kite w m ale. Byen lwen m prale. Epi sa w tande a la, m santi kout wòch, m resevwa kout wòch. On kout wòch dèyè tèt mwen. Alò, gade m, gade m. Enben, kiyès ki fè bagay sa a? Enben. Poukisa? Enben, genlè m pa konnen si se pou menm bagay, paske se premye fwa m t ap soti pou Godjo, m te resevwa on kout baton. Ou kwè e ta menm bagay Godjo a? Ti mouda, piga gen kèk vye dyab nan peyi w non. Mezanmi, kote m gen dyab sa Silfiz? Ki dyab sa m ap sèvi a mezanmi? Men non, ou pa ka rete konsa pou w ap resevwa kou san w pa wè moun k ap ba w kou, ti mouda. Enben, se do m bay Silfiz. Sa vle di m pa ka wè moun ki ban mwen nan, se do m bay. Si moun nan te rele m, m te vire ba li, li te ban m kout wòch la, m ta wè ki moun. Oh Bondye. Men moun nan pa t rele m, se mache m ap mache epi m resevwa kout wòch mwen. Ou kwè se bagay Godjo a ki koz? Bon, kounye a, kounye a, m gon solisyon. M gon bon zanmi m, se yon enjenyè misye ye, k ap travay anba lavil la. Misye, misye gen ti mwayen nan men l, misye renmen bèl fanm. M ap lage w nan men, m ap lage, m ap lage w nan men misye. Sa w vle di pa la Ti Anbè? A vle di m twò lou pou ou? W ap remèt on moun chay la? Wi, m. Kisa w vle di la? Èske mwen menm mwen di w pou w al chèche nèg ban mwen? Si m te bezwen chèche nèg, m ta pral desann anba lavil, m pran nèg, m, ou t ap wè m fè sa. Si w wè se ou menm wè m kole nan dèyè, se ou menm m bezwen, m pa bezwen lòt nèg. Oh, anben m genlè twò lou pou ou, w ap pase on moun chay la? Tande koze mesye. On ti kòb pou moun nan ba w l ap radote, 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 li gentan vle se pitit, li vle se si, li vle se la. Kounye a ti kanni pou dat w ap mache, w ap vole lewo, lewo, lewo a kon di granmoun yo. Kounye a se mwen menm ado e sou mwen w ta bezwen vin refize pou fè pitit. Dayè matant Limena se yon vye granmoun li ye, li ka chita okipe pitit pou pitit ren kase. Bay nan laj ou ye al fè yon pitit la e pitit ren kase l ap ye. W al gwòs matant Limena. Gwòs ti sè. E ti sè pou gwòs. Kote mwen m ka vin fè pitit pou moun. W ap gwòs silfiz. E moun sa yo pou gwòs, mwen menm nan ki fè pitit pou ou m te ye. On ti kòb a ban m w ap radote, radote. Ban m ti kòb lè w fini. Ban m ti kòb lè w fini. M al ta wè, m ta fè pitit pou li, m ta sesi, m ta sela ba. Non cheri, m pa fè pitit nan kondisyon sa yo. M deja ap mennen yon vi ke m pa menm renmen menm. Si se pa sitiyasyon lavi kote m te ka tonbe nan ti kanni. Ti kanni wi. Ti kanni mwen menm ado wi. On ti kòb manje pou bay pou bay moun, w ap pede pale. Epi matant mwen egoyis tou. Matant mwen egoyis, sa k ta di sa? Matant mwen fache, matant mwen sa. O, o, o mwen, se sa k fè m di w sa, se ti bouzen piti zwit, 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 zwit. Matant mwen ye, ti kanni se bay l ap bay. Ti kanni se bay l ap bay. Ti sè avè l, ti sè esplike w kijan nèg la bon pou li, ou pa san bò pran ou pran nèg la nan men ti sè. Ou wè jan l pa dous? Mwen matant mwen ye, ou konn bagay yo pa bon pou mwen. M ap manje kòb ti kanni. Kite m manje, sa vle di e ou menm sèl ki pou manje tout. Kounye a kou on bò wi ti mouda. Wouch, kou a tèlman ap fè m mal Silfiz. Mwen kout wòch la fò wi. Kout wòch la fè m mal wi. Ebyen ti mouda, si se bagay gwo djo a, M ap di w sa w sonje m te pale w? Ou sonje m te pale w, ou pa vle kwè m. M di w Gwodjo pa fanmi w, li pa anyen w, pa boure men w nan san pou Gwodjo, m te di w sa. M ap bay vag. Vwala. M te di w sa. Paske m wè sa fè 2 fwa. Mezanmi, twazyèm fwa ti mouda. Ou konn si e pa mouri w ap mouri non. Ti mouda. M ap bay vag wi Silfiz. Mwen menm se zanmi m ou ye, m p ap ba w manti kè m ap fè m mal pou ou. Mezanmi, ou pa fè pyès tite, ou pa basinen. M te bay, m te fon, m te bay li wi talè a wi. Men ou konnen. Epi Silfiz ap fè je l byen chèch wi mesye. Oh, sa Ti Anbè ap bay la? M ale tande. Ou pral. Ti Anbè, oh oh! Sa w gen la? E pa w gentan ale kote kòb la? Ou konnen depi mwen konte ansanm avè w, dayè m grangou, fò w ban m ti kòb la. Ti Anbè pou m al manje. Bon tenten mesye. Fò w ban m ti kòb la. Oh. Mèsi. Epi pa anmède m non, pa anmède m non. Ban m vag mwen, ban m vag mwen, ban m lapè m. Sa Ti Anbè pouse la? Kounya la mwen menm Kenya, gade la, met 2 opsyon devan mwen. Swa li ban m kòb, m dekole sou li, oubyen m kole sou li. E la Ketou pral pale, sa m ap pale konsa? M te mèt te met de twa opsyon devan l dayè cheri, m pa bezwen itilize yo ankò, e kòb pou l ban m. Depi Ti Anbè wè m fò l ban m lajan mwen menm. E kondisyon sa nou gen? Sa yon kontra nou siyen? Gade, m pa konn sou ki papye nou siyen l. M pa konn si se sou papye ijenik nou siyen kontra sa non paske depi depi m rankontre avè l se lajan pou l ban m. Paske Ti Anbè pa konn Kenya sa. Oh Ti Kanni. Oh cheri m nan. Ou menm m ta pral chache la wi. Sa k pase? On bagay m bezwen nan jaden pou mennen m al chache l. On bagay ou bezwen nan jaden. Cheri, ou pa gen labitid jaden. Bagay, ou pa gen bagay. Ti Kanni, pa fè m sa. Cheri, tande, tande. Ou pa gen bagay, ou pa gen. Èske se blan m ye? Ou pa gen pantalon long, cheri. Ou pa fè kò grate w nan bagay jaden. Men si kò m te grate m jiskaske kò m fè bousòl Ti Kanni jodi a, anndan jaden an jodi a, m pral chache on bagay nan jaden an fò m jwenn li. Talè, tande, jaden w se jaden pa w. Ou ka fè sa w vle nan jaden w. Abitid la se mwen k konn pote ba w. M ka toujou konnen. Ou pa tout tan m ap chita se ou k ap pote ban mwen non Tande cheri. Ou sandal ou nan pye w la ou pa ka boure pye w nan labou. M ap retire l. Non non. E pa madanm pa m nan. Madanm pa m nan p ap boure pye l nan labou. Reskonsablite m pou m pran pou m pran swen madanm mwen. Se sa Jezi te di. Jezi di lè gason pran fanm nan fò l pran swen l. Fò l ba l tout sa l gen bezwen. Ti Kanni ann ale tande. Tande, vini, vini cheri, vini, vini. Kanpe la, kanpe la bebe. Ti Kanni sou vide maten. Kanpe la. Ou pa pral nan jaden. M pa gen madanm mwen ki pral nan jaden. Dayè Ti Kanni mwen mwen pral chache e mwen pral chache. Enben pa gen pwoblèm. Men kisa w ap fè. M ap mennen w lòt jou, se pa jodi a. Sèl ou ki manje tout. Ou konnen m avèk Ti Kanni omwen ou ta konn sa, ou ta di pitit fi m pa manje tout pou kò w non, konnen manje a se manje pa m ye tou. Non li fache, li ogeye tankou se nèg li. Kite l anmègde m pou wè. E li panse m kite Ti Kanni pou li, m pa kite Ti Kanni pou li. Ti Kanni pa pou ou cheri, li pa pou mwen. Nou chak la ap rete nan patiraj nou pou n jere grangou pa nou. E sa k vi a? Vi a trè senp, se nou k konplike l. Se nou k konplike l. Matant mwen ye, ou avèk yon nèg, nèg la ka bay 50 goud, nèg la pa nèg ou. Li pa nèg ou, ou pa ka afiche avè l, li nèg zanmi w. E tonnè boule m, bon matant mwen ta afiche l avèk Ti Kanni. Ti sè ap tou manje l. M te, ti sè repete bagay la franchman kè m sote. Mwen m va dwa tankou m yo, maji pa rive sou mwen. Menm simetyè, dèfwa m rete, m di menm simetyè pa bezwen m. Bon, m ap radote la. Kot Kanni ye a, fò m ta jwenn li wi. Ay, bay yo. Bay yo pa bon pou mwen menm la. M bezwen, dayè m santi m gentan gen fas, m gen, fò m update kò m. Gen bagay fòk mwen fè, penyen detanzantan. Li gen foli pitit. M pral di l sa, m pral di l ou bezwen gen foli pitit epi menm kòb la pa vle moute, degaje w moute kòb la si w gen foli pitit pase fò m update kò m fòk m bay ti cho. Matant mwen men gwosè vant matant mwen. Wouyy kot Kanni dwe ye mesye. Tankou ou menm, avadra gran chimen. Kounye a la, y ap chèche w nan lari a tankou m pa konnen, m pa konn pase kisa y ap chèche w. Kounye a la ou met, ou menm ki mete ti mouda nan pwoblèm li ye a wi. Chak fwa ti mouda pral fè yon wout pou ou, ti mouda toujou gon moun ki pou frape l, ki pou ba l yon kou. Ou tèlman lafourad, ou tèlman ap boure bouch ou nan yon seri de bagay bò isi a. Lè se pa mwen menm, ou annafè avèk tout moun. Kounye a pa gen moun ki konn si se afè moun ou vòlè, si se fèzè w fè sou moun, pa gen moun ki konn anyen. Men ti mouda kouche tou long lakay li a la. Kou tou long, mouda kay li a sèl bal. Ban m jere mwen avèk bagay ou, èske m konn w ap di m la? Kisa m konn w ap di m? Kat fout lèl. Mwen m pa konn poukisa se pa ou menm yo te bay oubyen yon kout bwa oubyen yon kout wòch bò isi a. Ti mouda k ap chèche w depi maten, li pa t janm ka wè w. Li chèche w jodi, li chèche w demen, li pa janm jwenn ou. Nan al fè wout pou ou, yon moun ba l yon kou dèyè tèt. Kot sa w pa konprann la? Pase mwen menm tout sa w ap di yo la, m pa konprann anyen. Sa bagay sa ye la? Bon kounya la Gojo, kote w jwenn kwòk sa, kote w jwenn po kann sa ou pran? Hein? Hum! M pa konprann bagay sa non. Lè m anfas Kenya, gen de desizyon m pa ka pran. Kenya tankou gon yon fòs sou li ki enpeche m. Depi Kenya di m lajan, menm si lajan m ta pral fè yon bagay m pran m ba li. Men, men m pran lajan, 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 lajan sa yon lajan pou m pote bay Ketou, pou Ketou fè manje wi. Men m voye l bay Kenya wi. Ou wè de tenten. E Ketou te gentan konnen m jwenn kòb la wi. Ou wè la, m ap oblije, m ap oblije al met telefòn mwen nan plan wi. Paske m pa gen kòb. E m p ap ka tcheke gentan, m p ap ka gentan al tcheke madan Debèl la. E sa m ap oblije fè wi, pou m bay Ketou kòb mwen ya pou Ketou pa konprann sa k fèt la. Gad yon tenten. Jiskaske pou w ap mete fi a nan, w ap mete fi a nan pwoblèm, nan tout pwoblèm sa yo. Mwen m pa wè kote ou menm la ti mouda al renmen an non. Pou ti mouda renmen w, ou pa renmen ti mouda, w ap fè fi a fè grimas epi li menm l ap mache moute desann, l ap trakase tèt li pou ou, pandan ke l manke pèdi lavi l. Gad lè, m santi m ta ranmase depi se wòch ki atè a la, m fout ou kout tout nèt. Ou enbesil. Sa vle di se mache frite devan pòt moun, mache al leve nen w, mache dèyè manje kay moun, epi anmède moun, gade lè moun ap pipi. E sa sèlman w pwòp bò isi a. Sa sèlman w pwòp. Kounye a, gade, gad, gad, gad kote ou koz e, e, e ti bouda ye. Wi li lakay li lakay li m soti m sot wèl lakay li m soti m sot wèl ou menm ki koz nan bezwen m bezwen al fè wout pou ou pou retire w kote kote m tande w bèbè m pa konn mwen m pa konn poukisa ti mouda ap fè tout bagay sa non poukisa ti mouda pa kite w jan w ye a pou ti mouda kite w pou w pa ka pale avèk pyès moun. M fin sot nan jaden jodi mwen menm m fin sot pase mizè m pa ka dakò pou al pase mizè ankò. Lè mwen menm m gen jaden m se mwen ki pou pase mizè ladan l. Tande m tande fanm pral pase mizè. Ou chita lakay se sa m ba w fè lave rad mwen, fè manje kite pou mwen. Men jaden an se mwen ki konnen l. Tout bagay m gen nan jaden an bon sitou kann. Lòt jou m pot kann ba w la e nan jaden an m pran kann nan. Lè m te pot pwa ba w, mamit pwa ki te dekale yo nan jaden an m pote yo ba w. Ebyen cheri yon bagay m bezwen al chache wi. Kisa w pral chache nan jaden an? Ou bezwen te pou ou bezwen fèy pou fè te, di m chache l ba w. Kisa w pral chache nan jaden an? Kòman tout bagay se ou menm? E jou pa lè si w pa la yon jou ti kanni. M ap ba w tout sa nèt, ni kle bay, kle depo, kle bagay, m ap ba w tout. Bare gen anba la, anba jaden, anba lakou a, m ap ba w li. Ou konnen l. Nan ki anmède kò w te ye? Konsa, wa sispann pale lè w wè afè moun pou w pa al veye l. Mwen menm gade lè jou m ap pipi. Ou ta wè m ankò gade, w al fè sa w te fè ankò gade, wè li, m ap pran grenn ou, m ap tòde l pou mèt ou. Debas devan non, al wè ti mouda nan kòb w ap mache prete nan tout lari a, men pote yon ti kòb bay ti bouda pou ti bouda al regle afè l, paske se ou menm ki met ti mouda nan pwoblèm li ye a, sansal, sanzave, k ap fout lè l. Bon sa kap pasem konsa menm. Wè nan dosye Kenya sa si sim pa pote map trennen. Sim pa pote map trennen. M di tifi a konsa yap lage yon moun nan menn li pa vle mwen vle. E mwen menm jan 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 ketou pa pley m tal kole kòm avèk Kenya la mezanmi. Hee gwo big duel wi ki tap gen nan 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 zòn sa. Hee. Bon, m pa avèk Kenya pou wè pou wè kòman Kenya kanpe. Bon, m ta avèk Kenya menm. Moun sa yo chak jou y ap goumen ban m pwoblèm. Mete m nan pwoblèm. Hum. Se pa anmède kò non cheri. Ou konn sa k fè m vin sou sa avè w? Sa k pase bebe? Se sou ti soumoun yo bay pou Ketou a. Li di konsa ke w fin vann tout jaden w pa gen jaden ankò. Men koze! Men koze! Men koze! Ti bouzen wè m nan lari l ap koze avè m wi. Li wè m nan lari l ap koze avè m. Abwè! Men bagay la wi. Li wè m nan jaden li di m poukisa se vye ti sè m pran. Se vye fanm sa m pran. Poukisa e vye sè m sa m pran. Cheri ou pa konnen? Tout tan li wè m, l ap degize m èske se chasè nwa m foure nan tèt ou oswa se yon sak pou m pran w. Kote m prale ti kanni pa janm fre, ti kanni pa janm abiye, ti kanni pa janm gon bon bagay sou li, ti kanni pa janm gon bon tenis nan pye l. Ou kalite de kraze kaka w ap gen nan pye w. Cheri. Enben, se la, ban m tou pale w kare. Ban m tou pale w kare. Lòtrejou, rejim bannann pa t pot ba w la, e pa Ketou k pran nan men m? Woy! Se rale pou m ta jwenn. Pou m te jwenn yon moun rale. Ou pa jwenn pyès ti lwil maskreti? Non, m pa gen lwil la a non. Oh, fò w gen lwil lakay ou ti mouda. Fò w gen lwil. Wi, m ap achte l wi. Mezanmi. Oh Bondye. Men ti mouda, m konn rale kou wi. M konn rale wi, m ka rale w. Oh, enben pa gen mezanmi Silviz. Bon se mal l ap fè mal Silviz, m ta byen bezwen ou rale l pou mwen an la. L ap fè m byen anpil. Imajine yon ti soulajman. Pase l tèlman ap fè m mal. Mezanmi sè m nan. M pa konn ki mizè sa. Ay. Lage mwen avèk m ap rale kou a. Ban m rale. Ebyen ti mouda fòk yo rale l, fòk yo rale l pou ou wi ti mouda. Ou pa ka rete konsa. M ap ede fi a. Ou la tchipi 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 tchipi. Silfiz. Talè, talè, m pako kapab. Li fè m mal, li fè m mal. Oh! Ti mouda e pa Godjo ap kouri dèyè m. Kite fi a Godjo, poukisa w ap kouri dèyè l la? Kisa l gen avè w? Hein? Ah. Sa w di m la? Ah, m pa menm konn sa w ap di m nan la, m pa konn, mwen menm mande m sa w ap rakonte m nan la, m pa konnen. Godjo, Godjo, m pa nan kaka avè w non. M pa nan kaka avè w non, Godjo. Sa w ap di m la? Sa w gen la? Sa k ap pase? E pa de manje non, m vin kay ti mouda gade yon tenten. M pral manje Ketou. M al te pran rejim bannann nan. M di pou m pote ba ou w ap fè asò saran bon ti bagay. Ketou kontre m nan wout, cheri se tankou Ketou te woule 2 pwent tete m li pran rejim bannann nan. Sa vle di lè ou gentan nan yon bagay avèk Ketou? M pa nan anyen avè l, m pa nan anyen avè l. Epi li woule 2 pwent tete w, kòman l fè woule 2 pwent tete w? Kòman l fè woule 2 pwent tete w? Ti kanni, m di w sa deja, ou wè mwen menm, devan nonm mwen mwen menm, m pa konn kraba kaka. Kòman l fè woule 2 pwent tete w ti kanni? Li pa t vin gade l vre, li pa t gentan rive. Anmwe! Lage m non cheri, bon, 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 bon. Li pa t gentan rive? Bon, m gen sa mizèrikòd la non cheri. Ebyen ou mande ti kanni, ou mande Ketou fanm vre? Non, m pa mande l fanm. Li menm ki jennen l. Jennen l jennen l. Atansyon ti kanni. Atansyon avè m ti kanni. Wouyy! Jennen l jennen m cheri. Ou genlè panse se plas ou a m vin pran la? Non enben enposib, ou genlè panse se plas ou a m vin pran? Ou genlè panse. Sa k ap pase? Sa k ap pase la? Mesye Fils, ou pa nan pale anpil ak Godjo. Men, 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 non, men sa Godjo gen avè m? Ah, Godjo, mezanmi, kòman Ti mouda tou pa byen, m vin wè ti mouda, prefere m ale. Ki pwoblèm kòmè Prefere m ale. Ah, Godjo, mezanmi. Ou genlè panse e manje w m vin manje la? Non, se pa manje w m vin manje. M vin wè ti mouda k pa byen, ki resevwa yon kou, m vin wè l. Kòmè ti mouda, enben. Prefere w antre, ou konnen kanpe a pa bon pou ou sè m nan. Pa gen pwoblèm non, kòmè sipriz wi. Ebyen n ap wè. Enben ok fanmi. Mezanmi Godjo pitit poukisa w fè bri konsa oh. Sa m konnen w ap di m la, sa m konnen w ap di m la Godjo. On kout wòch m te pran dèyè tèt Godjo, kisa m konnen w ap di m la oh. Ke tou sa! Bon, ke m mande Bondye tonnè kraze m! Bon, ok. Ketou! Ketou! Ketou kontre m nan wout plizyè fwa pou Ketou ap plede anmède m di Ketou m pa nan bagay fanm ak gason avè l. Valè mal ti Ketou t ap pale m nan la. Valè mal Ketou t ap pale m nan Ketou te rezon la. M gentan wè sa, m gentan sou menm tou wi. Men kou nenpòt lè l kwaze avè m, m ap fout rache dyòl li. Cheri ann antre. Fò m fè l bay bon bannann nan. Ann antre, vini, vini ale, vini ale. Sa w ap di m la Godjo? Monchè Godjo eskize tande paske m pa konn sa w ap di m nan la. Eske sa w ap esplike m nan la ki jan m fè konnen? Mwen menm avè w nou pale menm jan èske m konn sa w ap di m nan la? Godjo eskize tande paske m pa wè sa w ap di m nan la m pa konprann li ni m pa konnen l Godjo. Ah! M pa m pale bon koze. Bon m pral kouche pou m reflechi pou m konn kisa pou m fè avè l. Ketou kwaze avè m li di oh mande l fanm, li di w non a tisè, bagay sa yo bezwen pran pou fanm. Kounye a li di m pa dwe chwazi w, fanm tankou w, gwo madoubouli tankou w, kote m pral avè w, li di m koze. Mwen menm, bon ok, bon, bon ok cheri, n ale. Desizyon m nan se pou m konn kisa. Ketou konn kiyès mwen ye. Boute, boute sou do m cheri. Ketou konn ki bwa m chofe. Vini, vini cheri m. Wi. E ou menm mache lage sa m te byen bezwen w. E pa w di m konsa ke Ti Kanni kwazè la avè w li mande fanm poutan se ou k ap mande Ti Kanni nonm. Se ou k ap mande Ti Kanni nonm. Kòman w fè rizèz konsa? Kòman w fè anba ti vant konsa? E pa majorite moun bò isi a depi se defo yo genyen se mwen y ap bay yo. Mwen menm ki gen defo a? Mwen menm ki gen defo a? Ti Kanni ap pote yon rejim bannann ban mwen, ou pli tèlman plenyen mizè w bay Ti Kanni fè Ti Kanni ba w rejim bannann nan. Mwen menm, ti sè m pa manje bannann non. Ton, gade, Ti sè m pa manje bouzen je l chèch. Ou pa manje bannann? Ou janm tande gon bouzen je l pa chèch? M pa manje bannann. Ou konn sa k pase Ketou? Se Ti Kanni ki di w konsa l t ap pot bannann ba ou m pran? Egzakteman, wi. Ti sè, jiska mentnan ou poko gen, ou poko ka panse ansanm avèk sèvèl sa w genyen an? Ki sèvèl li ye? M wè lè depi w wè moun gen nonm li, nou toujou ap lage diskredi lè nou wè sa pase, tankou la, oh Ketou, tout pale w t ap pale mal Ti Kanni mal la w te bezwen Ti Kanni pou w te met nan janm ou. Kisa m fè Ti Kanni? Sa m fè Ti Kanni? Je w chèch wi. Ey, ti sè, pa lonje dwèt jou. M ap lonje dwèt pou nan. Pa lonje dwèt. M ap lonje. Ti sè. Pou li konn ou frek ansanm avèk moun, mwen menm devan Ti Kanni mwen menm m pa konn krab a kaka. Fè respè w ansanm avè m. Fè respè w. Ou wè si w pa t byen ansanm avèk manman m, menm lè fi sa a pa la ankò. Ti sè w t ap wè kisa k t ap pase w. Sa k t ap pase m? Ti Kanni? Ke kote w pral ap visye epi w te pran bannann nan men l. M te pran. M pa manje bannann ti sè. W ap degize m bay Ti Kanni. Konbyen fwa m di w fè yo mennen w nan jaden an? Fè yo mennen al mande, al mande Ti Kanni ki kote l gen Li bouzen je l chèch. Oh, ki mirak? Ou resi fè yon jès Kodjo. Epi m te byen bezwen w la tou wi. Mande m sa w ap di m nan la mwen menm m pa konn. M te byen bezwen w pou m ka voye w kote Djanbo a. Djanbo! M ap voye w kote Djanbo a pou mwen. Lè w rive Wot Senmak, ou prale nan mache fè a. Pou fè wout antre, pou antre anndan. Men sa w gen? Se voye m ap, ay, se voye m ap voye w Godjo. Men, ou prale, ou ap ba l sa. Men. Wally, se konnen w pa konn kisa nèg ou ap regle bò isi a. M pral eksplike w. M pa bezwen tande anyen. Moun ou pran pou moun yo. Se manman fè zòye. M pral eksplike w. Ki pwoblèm mari w la ap bay bò isi a? Ki pwoblèm l ap bay? Hey, cheri, ale. Kote ka, vini, vini, pase, pase, pase. Non, fò m eksplike, fò m eksplike madanm ou ki sa w ap regle bò isi a. Kisa w ap regle? Vini, vini, devan. Kite, kite, kite. Ay, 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 cheri, devan. Ki pa pale ansanm avèk Ketou. Devan. Talè, talè. Non, men jou pran fanm sa. Ou ale, ou ale. Ou te di non. Ou konn ki pwoblèm ki sa? Ey, ret nan wòl ou. Fèt ale cheri, fèt ale. Ti Kanni, se pou Ketou rakonte m. Ki aksyon w ap mennen bò isi a? Se pou Ketou rakonte m menm. Fò m kanpe pou m pale avèk ti sè. Se pou ou m ap fè sa wi Godjo. Ou pa wè tout mizè m pase premye fwa m ap soti pou m pran yon kout bwa men soti m ap soti pou m al chèche pou solisyon pou ou m al resevwa yon kout wòch. Kounye a la wè m pa kapab m di w m ap voye w pou w ale depi w rive kote l la. Ou mèt ba l papye a, depi ou ba l papye a l ap li l epi l ap L ap rezoud tout bagay pou ou. Wè li? Wè? Men non Godjo. Fò w ale kote l la. Wi, ot Senmak, ot Senmak ou prale rive nan mache fè a. Wi, depi w rive nan mache fè, ou mande pou Kayo Djanmbo, y ap mete l, depi w mande pou Kayo Djanmbo, y ap moutre w. Enhen, lè w rive, wi. O, men, pou ka peye, pou ka peye, pou ka peye moto. Wi, wi. Pou ka peye moto ale. Lè w rive bay papye a epi. Bon mezanmi sa m konnen w ap di la mwen m ap esplike w yon bagay pou w ale. M pa gentan di w kote pou w ale a Godjo. Ki jan w pa t tande a? M di w ot Senmak wi pou w fè Godjo. Depi w pran moto a ot Senmak ou prale pou l mete w nan mache fè. Mache fè. Wi, lè w rive nan mache fè epi kounye a la w ap mande yon moun pou Kawo Djanbo epi y ap moutre w. A paske se sou anndan nèt li rete. Gad gad gade lè, ou konnen w pa t espere si w ta jwenn gason. Gadon tenten, sa k ap pase moun sa yo la a? Eyy, gade je Tisè pete. An pou tèlman Tisè renmen Ti Kanni ki fè l pa ka kwè nan sa m ap di l yo. Gad Ti Kanni al antrave m, Ti Kanni di konsa l t ap mache a bannann, pran bannann nan men l. Mwen menm kò. Gadon tenten mesye non. Wè fòm pale ti anbè pou moun sa yo. Gen bagay m pa janm eksplike ti anbè. Men fòm di ti anbè ki jan de moun moun sa yo ye, ki pwoblèm ki pase, e ki moun matant li ye bò isi a. Gad ti kanni pa mal pou antrave moun. Non moun sa yo m pa ka ba m pap ba yo vag menm. Sou anndan l ale. Wi kounya lè w rive, w ap ba li l. Kounya l ap gentan wè se mwen menm, poutèt sa m mete non m ladan l pou l ka wè se mwen menm ki voye w. Wi. W ap wè e non m ki ladan l, kounya la l ap wè e mwen menm ki voye w, ou pa konprann? Wouch. Zanmi, woy. Ale pou, ale pou, pou ka gentan tounen. Wi, wi, mèsi, mèsi. Mèsi. Ah, m pa bezwen enkyete w. Oh, oh. Zanmi. An fò bwè ladann tou? An pote bagay la ban mwen bwè ladann tou, Godjo. Mon colonel, mon colonel, yon ti danse mwen ta pe fè. Wi, manman, ti piti. Oh, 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 Adolia, mezanmi. Gad Adolia ap vin sou mwen, m pa wè si se li menm. Adolia, kòman ye? Mezanmi oh. Mesi Adolia, ou gen bèl ti tete wi mezanmi. Adolia kòmsi, kòmsi m wè w nan yon lòt mond, kòmsi m pat konn wè w menm avan. Ton Bazilik. Adolia. M gen bèl ti tete? Wi, Adolia mezanmi. Men wi ki pwoblèm, sa k pase? Bon, Adolia, èske ou konnen konbyen kòb ki fè 1000 goud? Konbyen, konbyen dola ki fè 1000 goud? Konbyen dola ki fè 1000 goud? Sa nou rele 200 dola. Sa nou rele 200 dola? Men èske l ta 10,000 dola? Konbyen mil goud 10,000 dola gen ladan? Konbyen mil goud? 10,000 dola? 50,000 goud. Ah Adolia konn kòb. Adolia, mwen menm ou wè k kanpe la, malgre ou wè senti m fin kase a, Adolia mwen menm ti sa yo mwen menm se mache m mache sou yo. Sa vle di. Se dòmi m dòmi sou yo. Talè. Bazilik. Oh la m pa nan ton bazilik avè w. Sa vle di ou menm ou mache sou 50,000 goud. Wi, dòmi m dòmi sou sa yo, dòmi tout anba zorye m, tout anba pye m se yo. M konnen ke w se yon grandon nan zòn nan. Men souvan jan de gason sa yo, tout sa yo fè se madanm yo yo bay li. Men èske ou menm ou gen ekonomi pou ta di ou gon kòb si yon moun bezwen yon kòb ou ka bay li? Jan w ap pale. Adolia tande, mwen menm m se yon granmoun ki byen saj. Si w ta ban mwen yon ti, yon ti grese men, yon ti grese koulye, yon ti fouye pye mete la, mete lòt bò, mete isit. Kounye a la Adolia, m pa t ap gen pwoblèm chak ou bezwen yon ti kòb. M t ap grese men w, m t ap grese men w. Kounye a lè, lè ou vin byen, byen rilaks ansanm avè mwen, ou fin byen rilaks. Epi m gade m wè m ap jwenn ti rilaks la tout lè, tout tan, tout jou. Kounye a lè konsa, kounye a m pa gen pwoblèm, m ap pouse w ti, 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 ti rilakse w tanzantan. Oh oh! Epi w pa tou pran l? Oh oh! Gade tenten. Woy Bondye fè l ale. Fè l ale an byen wi. Fè l rive an byen. Paske se plizyè fwa m prale, sa fè 2 fwa m ale a rive m, sa vle di se pale m pa vle Godjo pale. Epi fò Godjo pale wi. Moun ki fè sa fò l sezi pou l wè kot Godjo ap pale. E menm lè m konnen m pap, m ka pa jwenn rekonpans lan men kanmenm m fè l, m fè l pou Bondye. Antoulèka, bon mezanmi jan Godjo di Bondye pou Godjo fè jès sa genlè paske, paske Godjo wè m malad la. Ay m konnen m pa t ap fè jès sa. Woy! De tanzantan la Rony pase e ton bazilik manje rapid ton bazilik rad fasil ton bazilik Ton bazilik fasil tout sa w pral mande fasil fasil pou mwen men sèlman W ap pale de grese men sèlman men fò m ka fè ti manyen fò m ka fè ti souse fò m ka fè ti lanbe. Jan w wè m nan la, m lanbe. Ton bazilik ou pale, wouch, ou pale twòp. W ap gaspiye enèji w poukisa? On sèl kote m santi m ta gaspiye enèji a, nan Adelia. Bay vag, bay vag ton bazilik. Ey ton bazilik, ah, bazilik, m pa nan ton bazilik ankò. E nan lavi, jan de nèg tankou w yo pa pale anpil. Yon pakèt ti banben bò isi a. Depi yo wè w pase y ap rele w. Ki pa sou anyen, ki pa anyen, ki pa p regle anyen ki serye. Men menm Adolia, m pa ka nan pil pale anpil avèk fanm. Ou pa, ou pale la twòp wi. M annik di w men sa m vle a epi w annik di m men li, ouvèti, ouvri epi m, epi m ap mache. Ba. M ap met. Ba. M leve nan zòn nan ansanm avè w. Ou konnen ke m pa yon timoun, m pa vyèj ankò. Sa vle di gen bagay ou konnen. M renmen lè moun ap rele m ba, yo mete ti men yo la. Ok, ba. Y ap rele m ba, yo met ti men yo la konsa. Lè konsa. Sa se kredi, sa se kredi l ye wi. Wouch, mèsi. Ketou. Ketou. Gen yon bagay m pa konprann. Poukisa w fè sa Ketou? Kisa? Poukisa w fè sa? Kisa? Ketou, m ka konprann ou ka gen tout pwoblèm avèk yon moun. Men, al fè konplo, modèl konplo sa a, m wè l pa gen sans li la menm non Ketou. A kiyès m fè konplo a? Tande. Kòman w ka konprann pou m kwaze Kenya, Kenya di esplike m ke ou pran yon mesye ou pwograme l pou fè l vyole l. Mesye a pran Kenya l kenbe Kenya pou l kenbe Kenya se gras avèk yon bon pwochen k ap pase k vin sove l. Menm si ou gen pwoblèm avèk moun nan akoz l ap plede mache pre m Ketou li pa fè sans non. Wè. Li pa fè sans non. Wè ti anbè. M vrèman fache li pa fè sans. Wè li, men li wi, se sa k fè m di w konsa, ou nan yon konplo ansanm avèk Kenya, ou nan yon relasyon avè l. Li pa gen bagay okenn relasyon. E kote mwen menm ki madanm ou, pou ta vin mande m sa k pase pou se konsa w rantre sou mwen, ban m di w yon ti bagay. Men li pa fè sans Ketou. Èske w wè sa w fè a li fè sans? Ban m di w yon bagay. Mwen menm m di w Kenya se yon vòlè je chèch, yon ti penbèch li ye. Atansyon! Lotrejou, e pou w ap di m atansyon? Atansyon! Sa k pase? Mwen menm ki madanm ou oubyen Kenya k madanm ou? Mezanmi, ban m pale avèk nou. Mwen menm n ap gade a la, m pase anpil tray, anpil mizè pou m rive la a. M konn bezwen taksi pou m sot kote m soti pou m vin la a, m pa ka vini. Enben, si nou wè m la, se batay m batay. Èske nou wè chanèl sa a? Chanèl Pierre Ezechiel la, èske nou wè l? Nou wè chanèl sa a byen, gade l byen pou nou wè. Se yon chanèl k ap pase yon mizè. Nou wè sa k ap pase sou chanèl la. Nou ka wè sa k ap pase sou chanèl la. Paske nèg sa a, towo sa w wè ki gen chanèl sa a, li konn bezwen vin pran yon ti imaj la a. Lè 3 a 4 aktè vini pou l pran imaj, li pa kapab. Menm taksi li pa ka peye pou yo. Paske chanèl la fè fayit. Nou ka wè tou chanèl la fè fayit. Se pa moun ki pou di nou sa. Paske se Ti Kanni k ap pale avè nou, se yon nonm, depi l di yon bagay se serye. Paske mwen m pa janm nan mòde soufle. M pa janm nan y ap mòde soufle. Ede l sipòte li pou l ka vin pran imaj pou l fè kè nou kontan. Epi si l lage l pa ka fè views, nou menm ki wè nimewo a pase, nou wè vye nimewo a anba bagay la, ba l yon ti kout zèl. Si nou pa ka bat zèl, ba l zèl la, kòman yo rele bagay sa ankò? Mwen renmen w kach! M tèlman pa desann lavil, se nan mòn nan m rete, m bliye tout bagay yo. Mon cash, lage yon ti monnen sou telefòn, nimewo telefòn sa w wè a, menm ke se mon cash, menm ke se zèl ou fè, lage yon bagay ba li.